Jan w di w te fò lekòl. Si m te fò lekòl, cheri. E vre. Pa gen elèv ki te konn fè mwayèn pase m non. Tèlman m te fè fò lekòl wi. Nan ki ane ou sonje ki gen plis kriz nan peyi an? Gen plis kidnaping, kriz, moun pa ka manje, moun pa ka sòti nan lari. E Mesye o! M pa t twò fò nan chimi non. Senpleman. M te fò lekòl men chimi an m pa t twò fò ladan. M sonje nan ane ki te gen plis kriz, kidnapin, moun pa ka mache, manifestasyon nan tout kwen peyi Dayiti. Se ane 2016 pou rive 2021. E vre? Se lè sa. Se nan ane sa a yo, m konnen k te gen plis kriz ann Ayiti, kidnapin, moun pa ka mache, moun ap plede mouri nan Pòtoprens, epi lamizè tout kote, lamizè blayi nan peyi Dayiti. Sou ki prezidan menm? Cheri, epi w vle mete m nan zen? Men pa zen cheri, m ka pa konnen. Sonje m di w m pa t fò nan chimi? Ou ka di m. M kwè se pa sou Desalin. Non, Kapral Amos. Se pa sou Kapral Amos. Ou potko fèt, ou pa konn bagay sa yo. Non, se pa sou Ipolit non. Ah cheri, sou Jovenel Moïse cheri.